Sa monchè, sa si se sa w vin esplike m lan maten an la, di ou te pare sa pou te pase mizè avè m? Poutèt yon ti kalòt? Èske pou dat krim ap fèt sou tè a bebe? Ou konn sa k pase twòp pale anpil. Kòman sa? Gade pou mwen, tande men, mache, mache. Kakol, m di w konsa, kakole sou mwen. Kalòt menn. Twòp pale anpil, wè, si w pa vle mwen rele. Pandan m ap pale. Pa fè m bagay konsa, m ap pale avè w w ap vin di m pandan w ap pale. Bon m di w, si w pa vle ke pou m retounen rele lapolis lan pou m di l ke. Ki polis la? Mari w lan? Wi mari m nan menm. Mari w lan, pa gen pwoblèm, mesye. Sa w ap fè si m pa vle w fè kisa? Kòb lan ou ban mwen. Pou m ba w kòb la, sinon w ap rele mari w lan? Kòb lan ou ban mwen. Ah, se sa w remèt mwen, aprè w di m w ap ban m polis, sa vle di e mari w w ap rele. Pa gen pwoblèm, m ap ba w kòb la. M pral sèlman, m pral labank m al chèche. Ou p ap soti la! Eh! Ou ap soti la! Cheri, fò m al dèyè l nan bank, m gen kòb la. Enben, vin al avè m. Ki bank? M pa gen kòb la anndan. Cheri, m pa gen kòb la anndan non pou m ba w. Sa vle di ban m di w dat w ap travay. M mete yo nan bank, ti kòb mwen m t ap sere pou m ka vwayaje. Kounye a m pral retire l pou m ba ou. M ap kontinye travay pou m. M pa manje, m pa bwè, m pa met sandal nan pye m, m pa met pantalèt nan m. Bon cheri, w ap di tout bagay. Nou pa renmen achte kilòt bay fanm epi tank nou renmen desann pantalèt fanm. Kounya, kounya, si yon moun ap tande la, se bagay pou w t ap di devan, pou si vwazin nan yo la. Menm si w di m p ap sòti, fò m sòti. M pa gen kòb la sou mwen, m pa gen nan lakay la. Se nan bank m gen. Ou wè jan m ye la, m gen yon zanmi m k ap, cheri, m gen yon zanmi m, m gen yon zanmi m k ap tann mwen la, m ap sòti avè l. M pral dèyè kòb lan e m ap tann ou sou ti plas anlè a, bò bonm dlo a. Ou wè, ban m di w yon pawòl. Bò bonm dlo a, m ap tann ou anlè a pou w fin pran kòb la, m ap rele w. Ou sonje sa w di m? Wi cheri, m ap ba ou l. Ann nou bliye sa, m ale travay ankò, m asanble kòb la pou m pati. Si ke ou pa ban m 35 mil. Wi, wè, men patnè m nan ap ekri m la. Patnè w la. Cheri, ban m telefòn mwen. Cheri, patnè m nan k ap rele m wi. Kounye a la, menm telefòn mwen ou vle pran tou? Ou pa wè patnè zanmi m nan m ap sòti avè l nan yon ti yon kote l ap mennen m kote gen yon travay pou m al wè. Ou mèt ban m telefòn nan m ap rele. Ou kote gen travay pou al wè, ki moun w ap bay may sa? Cheri, e pa may, ou mèt ban mwen l m ap vini m pral dèyè kòb la. Sou plas anlè a bò bonm dlo a m ap tann ou anlè a bò bonm dlo a. Konbyen ane nou gen ansanm? Cheri, konbyen deja? Nou fè tout dizan kounye a gade sa w ap repete m la kounye a. Dizan mal konte. M bliye lòt yo tèt mwen pa pran afè lapolis w ap pale m la wi. M fè 15 ans ansanm avè w. Ou pa janm ban mwen goud nan kay la. Epi e pou gwosè sa. Ou pa wont w ap di sa se ou gwosè sa. Gwosè travay mwen. Ban m telefòn mwen. Ou pa ban mwen? M mèt kite l nan men w. M pa gen pwoblèm. Ban mwen m al dèyè kòb la pou ou. Se ban mwen non e sou li pou m kominike a patnè an. Mèsi wi. Ou mèt ban mwen ti. Ban mwen patnè. Wè mwen ti jan pou m te la. Mèsi. M ap vini. Shit. Bon Nelson vin mande m padon. Li fè m nan tout diskisyon sa yo, m pa moun, m pa yon moun ki renmen pale anpil avèk moun. M byen renmen mari m wi, jisteman se konsa pou m te pase sou li, pou m te ka fè kòb lan. Paske m gen anpil tan ap viv ansanm avè l, li pa janm fè jès sa yo avè m. Antoulèka m ap tann mari m pou m pale avè l epi pou m jere emosyon m gen an. Ban m fè antre nan chanm mwen, wè sa m jwenn. Kòman ye menm? Sa k pase? Ou konnen. Gade yon chèz wi. Ti chita. Ok. Madam, jan m wè w byen bèl, ou byen fre konsa, ou depi w sonm konsa, kot mari w? Gen mari m pa la menm, jis e li m ap tann la. Kòman w ap tann li la? Pou l fè kisa? Ou konnen, li te pati, li te gen anpil bagay anndan kay la k ap fèt. Jis mwen rete m ap tann li pou fè. M pa konprann, kòman li pati, ou di mari w pati. Pa di m antre nan vi prive w non, ou di mari w pati, gen anpil bagay nan kay la k pa fèt, w ap tann li vini pou l ka ede w? Oubyen pou l fè yo di m tout sa w di m nan la? Ya, tout se serye. Kòman sa? Paske nou ayisyen nou pa janm ranse a gason. Kòman nou pa ranse a gason madanm? Ya. Paske. M ap tande. Paske misye m ap tann li la, mari m m ap tann li la paske li gen veso pou frega, lave pou l lave, twal mouye pou l pase, ok, pou l lave nòmal, fè tout ti bagay sa yo pou mwen. Paske jan fi sèvi nan kay fò gason sèvi konsa, paske nou pa janm nan ranse avèk gason isi. Pa di m se serye w ap pale la non. Serye wi. Bagay ou di m la e tout bon? Tout bon. Men w ap ranse a patnè an monchè, yon blòdè konsa. Misye pa janm esplike m bagay sa yo non. Yon blòdè konsa w ap ranse a misye madanm? Men kòman sa w ap di m sa? Men madanm, kòman w ap fè esplike pou di m w ap tann misye patnè a pou l lave veso, flega, pou l pase twal mouye? Pito se mwen ki te nan plas misye. Ebyen, si se ou ki te nan plas misye, ou t ap wè jan m t ap sèvi avè w, paske nou pa janm nan sa avèk gason isi. Kòman ou t ap ranse, ou t ap sèvi avè m? Jan m vle sèvi nan kay la se konsa. Ebyen mwen m pa ba w manti madanm, mwen menm m pa ba w manti men si te wè koulè nèg tankou m k ap pale w, m t ap fann ou a kalòt madanm. Konsa, mete w deyò mesye, mete w deyò, mete w deyò nan kay mwen. Konsa madanm. Vakabon, mete w deyò. Vakabon sal. Ou vin dèyè kòb la vre monchè? Wi babe, m vin dèyè kòb la. Bon, si ou vin dèyè kòb la, kòb la e pou bay polis li ye. Kòman se pou m bay polis la? Ou pa konnen mwen? Bon, si ou pa konnen mwen, poukisa ou te ban m randevou a la? Ok, pa gen pwoblèm. E ou konnen kiyès m pral bay li? Pa gen pwoblèm, kenbe men. 35 000. Li pa ban m 10 000 menm. Pa gen 10 000 cheri? Gad jan m kraze la mesye, gad yon lajan misye pral bay manmzèl menn. Kaka, kaka. Jan m konnen m aksyonè mesye, kòb sa fò m pa pran l. Tonnè boule m fò m bon sou li. Fò m bon sou li kanmenm. Kaka, gad yon kaka. Gad yon diskisyon. Gad yon kaka, gad yon kaka. Mwen Alex, mwen Alex. Pran bay tonnè la menm pou m pran kòb sa. 35 000, ou wè la, men gen 20 000 la. 35 000 wi, m ap ba w kenbe. Cheri kenbe, m ap kontwole w, m pa nan bagay sa avè w. 35 000 goud m ap ba w, ou tye kenbe. Gen 20 000, 25. Ou genlè konn se atè m jwenn kòb la. Cheri talè, ou pral pran kòb mwen, tout ti kòb m gen m ap travay depi lontan sa, ou pral pran voye bay mari w, li ke bay polis, men sa fè 30. Gen 30. M pa konnen cheri, bay. Mwen se ok men m ap ba w cheri, pa fè sa, se ok ou konsa menm. Kounya la, ou gen m sosob la avè afè lapolis sa kounya pou nou. Epi pou m di w ban mwen, ban m kòb la, ou pa bezwen kontwole. Men, m ba w 50 000. Tout pou ban mwen. Bondye, sa m ap fè a madanm. Cheri, èske aprè m Tout pou ban mwen. Èske ou p ap kite m? Non, m p ap kite w, tout pou ban mwen. Cheri, ou konn konbyen kòb m gen nan men m la? Tout pou ban mwen, m p ap kite w, tout pou ban mwen. W ap pèdi twòp tan, mete l nan men m. Men m ba w. W a jwenn fanm, e fanm ou bezwen? W a jwenn fanm. Elena, kounya la ou kouri ale, ou pa m ap jwenn fanm. Ou pa fè la ankò. Ou pran tout ti kòb mwen m ba w la, kounya la ou ap vini m ap jwenn. Elena, ban m 2000 ladan, ban m 2000 pou m ka pran yon ti byè. Menm 500 w pa Cheri, ban m 2000 ladan, cheri, pou m pran yon ti byè, cheri. Cheri, ban m 2000 ladan non, silvouplè. Wè li wè kòb sa? Se vouplè, manmi, se vouplè, ban m 2000 ladan l non pou m bwè yon ti byè aprèmidi an. Ou konnen l fè chalè. Tout ti kòb la m ba ou wi, manmi. Cheri, ou konnen m mande w padon de fwa. Retire linèt la pou w ka wè m byen non. Gad jan sa fè m. Ok, ou mèt ale, ou mèt ale. Ou mèt ale. Bondye ap beni w tande, m pa gen pwoblèm avè w. Ou pran tout ti lajan m. E pou Bondye beni w menm. Ok, pa gen pwoblèm. M pap kriye non, sa se konplo Nelson avè l. Ou mèt kwè m se konplo l, sa vle di l ban m kòb la, l wè kòb la twòp fò l te fè sa pou yo te pran kòb la nan men m. M pa gen pwoblèm avèk ou Nelson, m ap vanje avè w. Kèt mesye. Chèt men. Kòb konsa menm pran men. Konyo an. Fin pran kòb la mesye, mesye touye m. Ka kouri mesye, mesye pran kòb la sou mwen, mesye, mesye bon sou mwen. Kèt. Te m al pote l ale. Dam sa twò bon moun. Gad mesye, gad yon sezisman m fè la. Si m pran sou Nelson wi mezanmi. E sèl konsa pou m te fè pou Nelson te ban m lajan pou yon lòt vòlè pase men li pran valiz a lajan nan men m mezanmi. Sa se ou kwè se pa konplo Nelson? Aah e konplo l. M pap kite l antre lakay la. Li panse l pral antre lakay la, si m jwenn. M ap gade pou m wè kote Nelson ye. Aah Nelson voye kò lajan nan men m ankò mesye. Gad yon lavi. E konsa lavi a ye. M te di m pap ba l polis, m ap bay vag. Epi poutan, m byen renmen mari m, mwen ka fè tout bagay sa yo pou l ban m yon ti kòb. Gade lajan mesye, vòlè a ta pral pran sou dam lan mesye. E bon, èske sa dam sa pral fè avèk tout kòb sa yo? Mezanmi! Gade lajan, gade lajan, gade lajan, gade lajan. A e 2000 pèso yo wi, sa e 2000. Ouff, menm kouray m pa gen pou m mache non. 2000 pèso. Ba m kot vòlè ap sòti papa. Sa m ta fè la? M pa konn vòlè ap pran lajan sou dam lan, m pa konn si l pa rekonèt, si l pa rekonèt mwen, si se pa t se l aksyon an fè. Ankò li p ap retounen vin nan dèyè. Antoulèka, kite m soti m al gad kote m wè dam lan m ap m remèt ti kòb li, m pran lari. Wè lokal sa m p ap retounen nan li ankò non, m ap chanje katye. Apre m fin bay kòb fi a kòb lan, m ap chanje katye paske misye ka vin nan, misye ka vin nan dèyè m la. E kè m tou sote, e m fout yon kout bwa m pa konn si li pa mouri. Kite m ale, m al chache kote m jwenn dam nan. Mèsi pou sipò chak moun ki fin gade video sa abòne like. epi peze kloch notifikasyon an pou ka jwenn tout rès videyo k ap vini yo. Pa bliye se. Lanmou fè m fou.